Medam, mesye, yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout, kèlkeswa kote n ap koute m nan mond lan. Mwen rantre lakay nou, kòman nou ye? Mwen se Guervil Haiti, yon lòt fwa ankò nou kontan pou n kapab pote videyo enfòmasyon pou ou ki gran pwen k t ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti kou aletranje. N ap tou pa bliye abòne nou sou paj sa w ap gade nou an pou n kapab rive avèk 1000 abòne pandan lane 2024 la. Jodi a ki se 6 fevriye, donk nou deja branche nan emisyon sa pou n kapab pote tout dèzenfòmasyon pou ou ki gran pwen k t ap domine aktyalite a. N ap tou pa bliye abòne nou e sipòte nou atravè YouTube, Facebook. Ale nan ti espas wouj la, w ap wè kote k make s'abonner, w ap klike sou li. W ap wè yon ti klòch monte, reklike sou ti klòch la ankò, kite l sou opsyon tout. Tout videyo ke nou lage, ou se premye moun k ap resevwa yon notifikasyon. Mwen renmen nou anpil, n ap rantre nan peyi Salvadò, nou konnen tou, donk, kote Bukele deja resevwa, pran yon lòt manda nan peyi an Salvadò. Nou konnen nan ane pase yo, gwo tole kote Salvadò li menm li t ap fè layim, kote li te ap kapab mete tout bandi a leta de nwi nan peyi Salvadò. Nan peyi Ikrèn, sitiyasyon an yon ti jan toujou rete konplike ant Lawousi avèk peyi Ikrèn. Nan peyi Izrayèl, Hamas avèk Palestin toujou gè a jiskaprezan poko janm sispann e moun yo toujou ap mande kisa yo fè y ap peye paske akoz sitiyasyon an toujou rete konplike. Nou prale ann Ayiti, sitiyasyon an difisil jodi a ki se 6 fevriye 2024, nou deja prezante nan emisyon sa a pou n kapab di w kòman sitiyasyon an ap devlope nan metwopolitèn Pòtoprens lan. Depi 4, 5 an pou rive jodi 6 la, manifestasyon nan tout lari nan peyi Dayiti, nan plizyè zòn nan vil pwovens yo. Kankou Okay, n ap soti sa premyeman, e nan Okay yon moun mouri e plizyè lòt blese pa bal e manifestasyon kote polisye yo, yo pa angaje yo avèk e pèp souvren an pou kapab e bay pèp la sekirite. Nan sans sa, pèp la t ap pase yon move moman avèk gaz e nan Okay, donk sitiyasyon an te yon ti jan difisil. Malgre pèp souvren an pran lari an mas nan Okay, donk sa vle di pa t enpeche, donk sa vle di ay polisye yo kapab voye gaz sou moun yo, e n ap mande polisye yo, donk nou pa sou bòn vwa paske nou kwè nou ap fè travay chèf nou oubyen mèt nou ki se Ariel Henry ki pa genyen lejitimite pou rete nan pouvwa, donk nou ap apiye tout sa Ariel Henry deside mande nou pou n fè. Donk sa vle di konsa, nan Jeremi, manifestasyon te mare nan Jeremi, popilasyon an te vrèman an kolè nan plizyè zòn nan depatman Nip, nan Miragwàn e avèk nan Tigwav, Gran Gwav. Moun yo detèmine fòk yo kapab rache Ariel Henry nan tèt pouvwa a. Nan Leyogàn, sitiyasyon an pa t diferan e plizyè kote nan Kap Ayisyen, nan Wanament. Donk sa vle di popilasyon an te pran lari nan zòn Hinche, nan lavil Hinche, Bsap yo te pran lari nan zòn sa a e pou kapab e mete tout popilasyon an brann pou kapab jwenn solisyon nan kriz ki t ap travèse bil peyi a. Ariel Henry jodi a ki se 6 fevriye 2024, donk demen si Dye vle k ap 7 fevriye a, enben Guy Philippe deja rantre nan lakou Pòtoprens nan Petyonvil pou kapab patisipe nan gran mouvman manifestasyon revolisyon k ap ki ap pale pandan plizyè mwa anndan peyi a. Nan sans sa, gen anpil sektè nan lavi nasyonal la ap mande yo di yo pap kenbe Ariel Henry yo detèmine fòk Ariel Henry rache manyòk li. Donk sa vle di chaje dafè a nan peyi Dayiti, nan peyi Dayiti ki se Eric Somayer, enben sa vle di li ta fè konnen Ariel Henry sipoze rete nan tèt peyi a pou kapab òganize eleksyon nan peyi a. Nan sans sa, anpil sektè nan lavi nasyonal la fè konnen yo menm yo se yo granmoun, yo granmoun peyi yo. Ayiti se yon peyi souveren, se yon peyi e sobelano, donk sa vle di se yon peyi, donk sa vle di ki e fè listwa, donk sa vle di se yon peyi souveren, donk nan sans sa yo kwè yo pa kapab ap pran dikte nan men ameriken yo. Yo mande si ameriken yo konn dwa yo, donk sa vle di yo pa ta kapab ap apiye Ariel Henry malgre li pap regle anyen nan tèt peyi a. Nan sans sa a, ameriken yo ta sanble yo konplis nan sa k ap fèt nan peyi a pou sipòte Ariel Henry pou l kapab rete sou pouvwa. Sanble Ariel Henry ta sanble bay ameriken yo yon posibilite pandan sou gouvènman pa l la. Paske nou kwè si pèp souvren an mande pou Ariel Henry ale, nou pa wè kòman ameriken yo kapab fè ap apiye pou Ariel Henry òganize eleksyon e pandansetan pèp la ap mande l, yo pa vle l. Nan sans sa, nou kwè Maria Salvador, Elizabeth Salvador, donk sa vle di, E donk sa vle di ki ta nan tèt BINUH nan peyi Dayiti. Donk sa vle di nou kwè yo kapab konprann paske yon pèp k ap mouri antife nan peyi a kote moun ap mouri chak jou nan tout katye popilè yo. E malgre sa ameriken yo toujou nan peyi a, yo pa fè anyen pou yo kapab soulaje mizè popilasyon. Tout moun nan katye defavorize yo tout kouri kite lakay yo ap chache refi nan lòt zòn. Nan sans sa, ameriken yo te toujou la, yo pa t janm deside pou yo kapab bay Ayiti yon kout men. Pandansetan yo wè pèp souvren an kanpe pou kapab defann dwa yo nan peyi yo, enben se konsa, enben sa vle di chaje dafè a ta deside pou kapab ap bòykote mouvman pèp la. Nan sans sa, Guy Philippe deja ateri jodi 6 fevriye a nan Pòtoprens, nan Petyonvil pou kapab apiye mouvman pèp la pou kapab chavire Ariel Henry 7 fevriye demen si Dye vle a nan peyi a. Popilasyon ayisyèn nan deja detèmine yo pap dòmi aswè a. N ap mande tout moun nan tout 4 kwen nan peyi a bloke peyi a anwo kòm anba e nan mitan kòm nan tèt. Donk sa vle di tout katye, tout zòn dwe bloke. Barikad dwe anflame tout kote nan tout zòn pou kapab pèmèt kenbe mouvman an fèm. Nan sans sa pou enpeche yon seri de moun sikile avèk machin nan yon seri de zòn. Konsa nou pral kapab pote kole pou n kapab rive akouche avèk mouvman sa. Paske yon pèp ki ap mouri. Moun nan Kafoufèy kouri. Yo kite Kafoufèy jiskaprezan yo pa kapab tounen lakay yo. Y al mande fòs lame Dayiti a ba yo kout men. Yo fè konnen pa gen mwayen pou afwonte bandi yo nan zòn nan. Nan zòn nan e nan metwopolitèn Pòtoprens lan nan Solino, nan semèn pase la, tout peyizan yo tou kouri kite lakay yo. Pa gen polisye, pa gen lame ki kapab bay kout men. Enben, Ariel Henry mete popilasyon an brann avèk yon seri de polisye militè pou kapab ba yo gaz. Moïse Jean Charles te deja nan manifestasyon yè depi 4 la pou rive yè 5 lan. Donk sa vle di Moïse Jean Charles pran anpil gaz nan Petyonvil nan plizyè zòn nan. Ebyen sa vle di Claude Joseph pase anba menm woulo a kote l pran anpil gaz nan manifestasyon ki t ap dewoule nan peyi a. Nan sans sa, popilasyon an detèmine, gaz pa gaz, menm si lapolis ap ba yo gaz men yo detèmine yo menm y ap akouche mouvman sa ki se 7 fevriye a pou kapab eradike Ariel Henry nan tèt mouvman Palè Nasyonal oubyen nan Primati a. Nan sans sa, popilasyon an ap di bravo. Nou voye yon gwo kout chapo avèk tout moun nan tout peyi a, nan tout 4 kwen nan peyi a. Donk sa vle di, nou di nou fyè de nou menm, sitou moun Okay yo. Malgre nou fè, yo fè mò pou nou, men m fyè de nou. Moun Miragwàn yo, m salye komisè Muscadin, m voye kondoleyans mwen avèk senpati mwen bay komisè Muscadin ki pèdi papa l nan moman sa pandan peyi a an kriz konsa, se moman li menm li t ap sipòte pèp la nan Miragwàn. Wi komisè Muscadin nou di w pran kouray pa dekouraje nou voye senpati nou avèk kondoleyans nou bay tout fanmi an ki an dèy nan moman sa. E nou salye tout kouray avèk tout moun Tigwav, moun Gran Gwav, moun lakay mwen yo, moun nan Peti Tou Deni pou mwen ki nan Ansavo. Mwen salye tout moun, mezanmi mete men ansanm pou nou kapab akouche mouvman. Mouvman se pa mouvman Guy Philippe men son mouvman pèp ayisyen paske nou nan mizè, nou nan kras, nou nan ensekirite nan yon peyi kote moun pa kapab sikile, moun pa kapab chache lavi yo. Bandi e mete peyi a an otaj men nou menm nou gon grenn bagay pou n fè fòk nou kapab sipòte mouvman pou n kapab eradike tout bandi tout moun ki kapab kanpe anfas pèp la nan sans sa pou lavi kapab retounen nan peyi nou pou nou kapab gen wout pou nou kapab gen limyè pou nou kapab gen dlo potab pou Siman Dayiti ouvri minotri ouvri pou asko ouvri izin sik nou yo pou nou retounen nan plante kann nan laplèn kildesak nan Leyogàn nan tout kote nan peyi a pou nou kontinye plante kann nan peyi a, pou n rantre tren nan peyi a, kote nou kapab gen tren k pral bwote kann nan tout kote pou kapab vin fè izin yo mache. Nan sans sa, Ariel Henry pa t janm wè avèk devlopman Jovenel Moïse t ap fè yo. Donk sa vle di sant elektrik Kafou a, Jovenel Moïse te deja pral inogire, Ariel Henry deja fèmen je l sou sa, li pa janm manyen anyen nan zafè peyi a. Nan sans sa, pèp la detèmine, yo p ap rete avèk Ariel Henry. Nou di bravo tout pèp ayisyen nou konn sa nou vle, n ap mande nou kenbe la pa lage paske peyi a pa kapab rete jan l prale la. Nan sans sa, nou mande tout moun nan Pòtoprens, dènye jou a se akouche mouvman 7 fevriye a pou eradike Ariel Henry daprè li menm ki pran pòz diktatè l anndan peyi a, pandansetan l pa gen yon pouvwa lejitim, pèp la pa t mete l, e l pa gen yon moun ki te mete l, pa t gen moun ki te menm nome l sèlman, se yon tweet sèlman ki te nome l, enben Ariel Henry li mande pèp la lagè e l gentan fè plizyè san koule. Donk sa vle di kote genyen yon sitwayen ki se avoka Guy Philippe, enben, li gen yon frè l ki ta pran plizyè bal nan Channmas nan Pòtoprens. Moun Kafou kòmanse kouri. Yo mande sekou avèk lapolis malgre yo pap regle anyen nan zòn nan, nan zòn nan Tisout, nan zòn Tisous nan Kafou avèk nan zòn Sapoti. Yo fè konnen bandi deja atake zòn sa yo epi ta touye moun nan zòn sa. Yo mande lapolis pote sekou nan zòn sa pou kapab e wè kòman yo kapab fè moun yo kap kouri kite lakay yo nan zòn Tisous nan Kafou. Donk sa vle di tout zòn sa yo bagay la li vrèman pa bon paske bandi yo pa gen pitye pou pyès moun. Nap mande tout ajan BSAP yo pote kole mete nou bò kote pèp la. Nou mande lapolis yo, sa k te pase 1986 la, 7 fevriye 1986, aprè 7 fevriye 1986, bagay la te difisil pou lame yo. Atansyon polisye yo pou nou pa kite kolè pèp la vire sou nou pou menm bagay ki te pase 7 fevriye 1986 la se pa menm sa ki pral repete nan lakou peyi Dayiti. Mwen kwè se tout sa yo nou te genyen kòm enfòmasyon. N ap mande tout moun rete mobilize nan Pòtoprens. Nou mande tout moun fokis nan Pòtoprens. N ap mande tout pèp souvren an nan Pòtoprens leve kanpe nou menm ki kapab ale nan manifestasyon pa neglije fè sa, al pote kole pou n kapab bay sipò nou avèk e pou nou kapab chavire pouvwa sa ki ap domine peyi a pandan se tan nou menm n ap mouri pa gen sekirite eben li pran tout militè yo avèk tout lapolis mete dèyè l pou asire sekirite l pandan li menm li pa bay sekirite nan peyi a. Nou kwè se tout sa nou te genyen kòm enfòmasyon Guy Philippe deja nan Pòtoprens pou jounen 6 fevriye 2024 la. Mèsi tout moun, a la pwochèn.